Pouki se mwen lanmou trayi? Si m te yon bon zanmi lanmou ta esplike jan m ap soufri. Kè m t ap kontan chak jou, mwen t ap sispann plenyen. Se byen domaj mwen pa gen pouvwa pou m esplike jan m nan chagren. Lanmou ale, ale, ou pa konn si l ap retounen. Ay, salut, salut, salut tout moun! Pou ou menm ki poko konnen l, non pa m se Francène Montepoul. Si w apèn tonbe sou youn nan ti videyo m yo, mwen envite ou abòne, ok? Pataje l avèk zanmi yo, fanmi yo, envite yo fè menm jan tou. Se meyè fason ou kapab sipòte m si w renmen travay m ap fè a. Kite yon pous ble, epi pa bliye kite avi pa w nan yon kòmantè. Sa ap fè m anpil, anpil plezi zanmi m. Videyo m pote pou ou jodi a, se yon videyo ki pale konsènan de 2 moun k ap viv ansanm, madanm avèk mouche k ap viv nan kay. Èske si 2 moun k ap viv ansanm nan kay, yo nan kont, èske youn sipoze kraze oubyen brize zafè lòt? Ann ale tande pou wè kòman sa ye. Èske se mwen ki pa gen chans pou m ap soufri yon doulè lanmou? Lanmou ale, ale, ou pa konn si l ap retounen, tounen. Men kounya m nan chagren, chagren, m pèdi tout espwa mwen. Lanmou ale, ale, ou pa konn si l ap retounen, tounen. Zanmi m, ase souvan, kòlè konn koz yon moun aji san reflechi. Anpil moun konn sa. Ou konprann? M pa di toutan non, mwen di ase souvan, kòlè konn koz yon moun aji san reflechi. Ou konprann sa m di w? Men poutan, nivo edikasyon moun nan avèk matirite moun nan jwe anpil anpil wòl nan ti moman sa yo. Pa egzanp, nan ti moman zen, nan ti moman bouch long nan relasyon. Donk tout moun konn sa k rele bouch long nan relasyon. Si ou menm ou nan yon relasyon nòmal, k ap viv avèk yon lòt moun, ou renmen moun nan, ou chwazi viv ansanm avèk li, ou konn sa k rele ti zen, ti pale anpil anndan relasyon. Paske pa gen okenn relasyon ki fonksyone san ti zen. Menm de zanmi byen w ap wè yo bouyi ti zen yo ansanm. Menm anndan yon kay, ou antre ou jwenn frè ak sè bouyi ti zen yo. Ou konprann sa m di w? Donk sa egziste. Ok? Men mezanmi, sa m ap konseye nou, mwen konseye nou lè n ap koze yon moun, oubyen avan nou antre nan lavi yon moun, chache konnen antouraj moun sa. Chache konnen kòman li fonksyone avèk zanmi l, kòman li fonksyone avèk fanmi l, lè l nan piblik oubyen anndan kay. Paske gen yon seri de moun, lè yo anndan kay yo se yon moun, lè yo deyò yo se yon lòt moun. Ou konprann sa m di w? Yo gen de fas. Yo jwe yon wòl anndan kay, epi lè yo nan piblik, yo jwe yon lòt wòl. Donk, li enpòtan pou chache konnen ki moun moun sa ye. Ekspoze l a yon seri de bagay avan menm ke w avantire w avèk moun nan. Etandone Ayisyen toujou di ke Ayisyen ap sere w moso manje, li p ap sere w moso pawòl. Donk, bat pou byen avèk moun ki pwòch moun sa. Yon ti frè l, yon ti sè l, yon kouzen, yon bon zanmi, yon tonton, yon matant, ou konprann? Paske yon jou kanmenm, y ap ba w yon ti pwent. Paske Ayisyen p ap pase sou kote sa san l pa lage l lanmou. Donk li enpòtan anpil pou chache konn moun moun nan ye avan w antre kò w anba l. Paske sa k fè m di w sa se paske m konnen gen yon seri de moun se lage ti bèt djòl long nan ok, se demare ti bèt djòl long nan lan kòd epi mare yo yo menm paske sa yo pa gen parèy nan malelve ou konprann? Yo pa gen parèy so se konsa l ye. Donk mwen menm Francè Nontepoul mwen envite w zanmi pa m chache konnen kote w ap foure tèt ou. Ou konprann sa m di w? Paske trè souvan m konn tande yon seri de moun ap di, a m regrèt m te ret a manzè. Manzè di m regrèt m te ret ak entèl. M fè yon seri de sakrifis pou li. M fè dis, m fè dat. M depanse sesi, m depanse sela. M pèdi agoch, m pèdi adwat. M abandone fanmi m pou entèl. But kounye a gade kijan entèl kanpe. Ou konprann sa m di w? Donk, li trè trè enpòtan pou w chache konnen moun ou renmen an, moun ou vle fonksyone avèk li a, moun ou chwazi ki te antre nan vi w oubyen moun ou al antre nan vi l la. Paske desizyon viv a 2, se pa yon bagay ki fasil ditou, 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 ditou. Gen yon enpas w ap rive nan vi a, kay la gen dwa pa gen manje, èske moun sa li te pare kounye a pou l sipòte sa yo? Ou konprann? Paske gen ti fanmi ki konn vin viv nan kay la, ti fanmi mari oubyen ti fanmi madanm vin viv nan kay la. Donk èske fanm sa oubyen nèg sa li ase Kòm li ase mûr pou l sipòte ti fanmiy ou anndan kay la. Ou menm tou fanm nan èske ou ase mûr pou sipòte ti fanmiy mari w anndan kay la. Donk mezanmi chwazi yon moun pou fè vi w se chwazi avanse avèk li Nan bon oubyen nan move moman. Ok? Epi tou, mwen menm kisa m di sou sijè a, mwen di ke li pa bon ditou, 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 ditou. Pou mwen menm, li pa bon. Ok? Pou w nan kont avèk yon moun epi pou w kraze sa l genyen. Paske sa yon moun genyen, ou tou genyen l. Sa yon moun posede, ou tou posede l. E nou konnen lavi a di, li difisil anpil pou moun nan ap travay pou l posede ti zafè l epi pou l wè w menm ou vini, san fwa ni lwa konsa w debake epi w brize sa l te genyen yo. Li pa bon non. Ni pou fanm nan ni pou gason an, mwen menm mwen di non, li pa bon, sa pa fèt. Ok? Donk se te konsèy sa m te pote ba ou jodi a. Mwen swete ou satisfè de konsèy la. Ok? Ki fè m konseye w pou pa fè sa zanmi m se paske m konnen tout sa w fè nan vi a w ap peye l nan vi sa. N ap kwaze nan yon lòt ti videyo si papa Bondye prete nou lavi. Ayy!